Chers amis, kòman nou ye? E mwen salye nou tout endistenkteman. E mwen kontan avèk nou yon fwa ankò pou m prezante nou yon lòt videyo. E kòm ou konnen non pa m se Frito e mwen kontan e nan moman sa pou m prezante w yon lòt videyo pli bèl, pli enteresant. E kòm ou konnen l fwa dènyè videyo ke m te fè a, se te sou e sur l'invention. Ebyen gen kèk moun ki te sinyale m, ki di m ke yo pa t konprann imaj e ke mwen te mete sou videyo a. Ebyen, pou rezon sa a, jodi a mwen deside fè yon ti istorisite e de sèten envansyon, sèten envansyon jis pou kapab omwen e konprann yo mye. E anplis, e m panse sa ka ap ede w e reveye sibkonsyans ou. E sa osi ap kapab ede w nòmalman e konprann evolisyon mond la mye e fè de plan a lon tèm e travay ansanm avèk moun ki petèt pli konnen pase w oubyen mwen konnen ke ou menm. E kòm nou toujou di li nan deviz nasyonal ayisyèn nan, l'union fait la force. Dakò? Ebyen, e san tade, e nou pral kòmanse nan envansyon yo. E m gen 4 envansyon ke m pral e fè yon ti istorisite de yo pou ou. E mwen espere ke kanmenm e w ap kapab konprann mye. Ebyen, pou nou kòmanse, n ap kòmanse avèk motosiklèt. E si w gade, w ap wè nan imaj nimewo 1 an. E w ap wè yon veyikil ki ta sanble yon bisiklèt, e kòm nou ta ka di ansyèn bisiklèt senp lontan yo, e ki genyen yon gwo blòk oubyen yon bwat o milye, ebyen sa se motè motosiklèt la. Se premye motosiklèt ki te rive envante e ki te fè siksè. Ebyen, motosiklèt sa te envante dan lane e 1869 pa yon sitwayen ke yo te rele Sylvester Harold Roper. E misye t ap viv Ozetazini nan zòn e Boston, Massachusetts. Ebyen, se la misye te envante veyikil sa a. E kòman l te konn fonksyone nòmalman? Se te yon veyikil te fonksyone avèk vapè, menm jan avèk tout lòt e otomobil de lepòk. Donk, fò w te mete dife, epi pou te mete dlo, pou dife avèk dlo a konsome vapè a, e fòme vapè a, epi konsa pou veyikil la te kapab nòmalman fonksyone. E lè w gade imaj nimewo 2 a, w ap wè e yon bèl motosiklèt, e se jis pou kapab fè yon konparezon antre lè de a, pou kapab wè kòman l te kòmanse e kòman e li vin pafèt. Ok, se yon bagay ki ekstraòdinè. E n ap kòmanse avèk pwochèn envansyon. Pwochèn envansyon an se e vwati, oubyen w ta kab di oto, oubyen otomobil, keseswa jan w vle a. E otomobil nòmalman, premyè envansyon an te fèt dan lèzane 1672. Li te, li, premyè envansyon an te fèt pa yon sitwayen ke yo te rele Ferdinand Webist. Ferdinand Webist t ap viv an Chin e se te yon astwonòt, e la, listwa di se yon nèg ki te trè e fò, se te yon entèlektyèl. Misye te pale 5 lang fliyamman e li te ekri omwen 30 liv. Donk, nan lè sa a, pou yon nèg te ekri 30 liv, se te yon bagay ki te ekstraòdinè. Pa t gen machin a tape, pa t gen òdinatè, donk, se yon nèg ki te fè anpil efò. Oke, ebyen, se li menm ki te rive envante machin pou la premyè fwa, men li pa t envante l nan yon tèm kòmèsyal, men li te envante li pou l te fè anperè chinwa a kado kòm yon jwè. Ebyen, dezyèm fwa. otomobil rive envante, se te Lafrans, se te an 1769, te gen yon enjenyè envantè ki te rele Nicolas Joseph Cugnot. Ebyen, se misye nòmalman ki te envante machin nimewo 3 ke w wè a, epi nimewo 4 la. Donk, w ap wè machin nimewo 3, e answit w ap wè machin nimewo 4. Donk, de machin sa yo, donk se menm modèl, menm fabrik. Donk, mwen jis mete de foto pou kapab wè fòmasyon an byen. Ebyen, e kòman machin sa te fonksyone, se te toujou avèk vapè. E w ap gade, w ap wè nan devan machin nan gen yon gwo tank ki kon yon gwo boul. Ebyen, anba tank la gen yon plas pou foure bwa pou limen dife. E anlè tank la, se te yon rezèvwa pou mete dlo. Ebyen, lè dlo sa bouyi, li bay yon vapè. Ebyen, se alèd de vapè sa ke veyikil la rive fonksyone. Ok, pou nou avanse avèk imaj nimewo 5. W ap wè yon bèl ti veyikil ki sanble yon trisikl. Ebyen, se te premyè sòti Mercedes-Benz e ki te konstwi pa enjenyè Carl Benz. Se te dan lane 1886. E lè w ale nan envansyon nimewo 6 la, w ap wè yon veyikil ki sanble avèk yon chèz woulant. Ebyen, se te premyè sòti veyikil Ford. E li te konstwi pa Gerald Ford, e se te dan lane 1896. E ou genyen veyikil nimewo 7 la. Veyikil nimewo 7 la, w ap wè yon bèl vwati gri, vit pafime, byen klasik. Ebyen, se youn nan nouvèl modèl Mercedes 2020. Donk, mwen jis mete imaj sa, se pou kapab ou menm fè yon konparezon de ansyèn modèl yo e nouvèl modèl yo, e pou kapab wè ki kote pwodui a sòti e ki kote l rive. Donk, se yon bagay ki ekstraòdinè. N ap kontinye avèk pwochèn envansyon nou ki se avyon. E si ou gade nan imaj nimewo 8 la, w ap wè yon aparèy ki ap vole e li genyen de gwo zèl youn sou lòt konsa. Right? Epi li gen de piti konsa. Ok, anlè. E se premye avyon ki te reyisi vole. E avyon sa a te konstwi e envante pa de mesye ki te rele Orville Wright e Wilbur Wright. Se te de frè. Ebyen, mesye sa yo, sa yo te konn fè kòm metye, se te de antreprenè, yo te gen yon chòp bisiklèt epi yon enprimri. Men mesye sa yo te toujou ap li liv sou teknoloji. Men mesye sa yo te gen plan pou yo te fè yon aparèy vole e yon fason pou yo te kapab sòti al travay san ke yo pa bezwen pran machin oubyen pran bisiklèt oubyen mache a pye, men yon fason pou yo te kapab rive pli vit. Ebyen, se konsa yo te rive e panse fè envansyon sa a. Ebyen, premye fwa ke yo te fè avyon an vole, li te vole sèlman 12 segonn, ki te trè pe de tan, li pa t rete anpil anlè. Men nan kontinye eseye, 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 ebyen, te vin genyen yon aksidan ki fèt, e youn nan yo te blese vrèman grav. E apre aksidan an, misye pa t dire twò lontan, li te vin mouri. E lòt frè a pa t dekouraje kanmenm, li kontinye rèv la. Ebyen, dezyèm fwa misye vole ankò, misye fè inèdtan anlè. Ebyen, aprè misye fin fè inèdtan anlè, e tout moun te kontan, e misye tou te kontan, li te wè se yon gwo reyisit, e sa te pran tout jounal dans le monde entier, te gen yon sitwayen ameriken nòmalman ki travay, ki fè yon avyon vole. Ebyen, nan 3 zan pli ta, misye te deja konstwi yon faktori e li te deja gentan kòmanse fè vòl komèsyal. E si ou gade imaj nimewo 9 la, w ap wè yon bèl avyon, nou ta kapab rele l yon fize oubyen yon avyon sipèsonik. E se youn nan modèl avyon ki pli rapid de nos jours e ki kapab vwayaje avèk trè grand vitès. Donk kounya la, mwen menm mwen mete imaj sa a pou kapab fè yon evalyasyon oubyen yon konparezon pou wè ki kote nòmalman envansyon an sòti e ki kote l rive. Donk se bagay ki ekstraòdinè. N ap kontinye avèk pwochèn envansyon nou ki se elikoptè. Elikoptè se youn nan veyikil ki kòmanse depi yon long tan. Nou ta kapab di depi nan lane 1100. Te gen yon gwoup envantè chinwa ki te deside envante yon aparèy ki ka vole vètikalman. Men, sa pa t rive fè yon gran siksè. E apati de lane 1483, te gen yon sitwayen italyen ki te rele Leonardo da Vinci. Misye te deside tou l ap envante yon aparèy ki kapab vole vètikalman. E si ou gade nan imaj nimewo 10 la, w ap wè yon aparèy ki sanble a yon toupi. E li gen tèt li ki tounen konsa, kòm yon pwent yon dwil. E si w konn wè gwo dwil yo konn fouye tè yo, li gen yon ti resanblans avè l. Donk nan tèt misye, misye te panse aparèy la ta ka vire konsa epi pou l monte. Men sa pa t rive posib. E lè sa tou, yo potko rele elikoptè elikoptè, misye te ba l non Erikal Crew. Ebyen, aprè envansyon misye a, ki pa t toutafè reyisi, ebyen te gen yon gwoup syantis ki te reyini e ki te sòti de diferan peyi, tèlke Larisi, Angletè, Lafrans, e Itali, Almay, etsetera. Ebyen, yo t ap pèsiste pou yo te kapab devlope envansyon sa a. Men l pa t janm rive posib, malgre yo te fè plizyè modèl, men l pa t janm rive yon reyisit. E alafen, yo deside y ap itilize menm modèl chinwa yo te itilize a, avèk wotè ki ap vire konsa a. Ebyen, nòmalman, yo rive reyisi vole avyon, elikoptè sa a, se te nan lane 1936, men se te yon sitwayen ris-ameriken ki t ap viv Ozetazini. E misye te kòmanse pwojè a depi Larisi, epi misye pa t ka fè l mache. Epi misye demenaje, l rantre Ozetazini, epi li kontinye avèk menm rèv la. Ebyen, se lè sa a misye te rive reyisi fè elikoptè a nan standa ke yo te bezwen l lan. Ebyen, depi lè sa a, elikoptè te vin yon siksè e nan tout lemond antye. Donk, sa pa t pran twòp tan pou elikoptè te gaye nan tout mond la, nan yon fason ke tout moun ki te gen mwayen te kapab itilize l. E si ou gade nan imaj nimewo 12 la, e w ap wè ke yon bèl elikoptè, nwa e wouj, ebyen se nòmalman elikoptè de nos jours, e ou kapab ou menm fè yon konparezon pou wè ki kote envansyon an sòti e ki kote l rive. Donk, mwen espere ke ou te aprann kikchòy. E si ke ou te aprann kichòy, ebyen, pataje li, bay zanmi ou, e konsa plis moun a rive konnen. E pa bliye abòne, e konsa, chak fwa m lage yon videyo, ebyen, ou pap pèdi tan pou resevwa notifikasyon. Donk, mèsi anpil dèske ou t ap swiv. À la prochaine.